Granmoun sèl yonn, li pa wè kote l prale a. Toutan, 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 m ap mache yon sèl kote ansanm avè w. Oh, oh. Ou konnen m avèg e pou nòmal pou mache avè m pou m antre, pou m wè ki kote m prale. Depi maten, depi maten menm m ap pede. Paske e sèl ou menm gen, wè si w te pitit an, sa t ap tèlman bagay. Fon ti kanpe, fon ti kanpe. Ou bouke? Bouke. Ki kote w ye la? Ou kanpe bò lari a? E mwen pou di w, e mwen pou di w kote nou ye, e mwen pou di w kote nou ye. Men poukisa e bò fatra w kanpe avè m? Fatra santi men. Kòman w fè konnen e fatra bò fatra nou kanpe? Non, e bò fatra w kanpe avè m. Fatra santi m pran sant li. Ann mache, ann mache. Dat sa nou pa janm ka jwenn anyen sou wout nou men. Menm lè m avèg lè m ap mande. M grangou. E papa, jiske ou konnen grangou a, grangou a, grangou a e konsa l ye. Jiske fò w konnen m travay. Ki bò wout la? Non, non, ou mèt mache, kenbe m. Kenbe menm. Kenbe menm piti. Oh! Ou jwenn yon moun? Kòman w ye? Monchè, w ap ban mwen ti nan Sendomeng nan la baz, avèk papa m la. Misye pa, misye avèg, li malad, misye pa gen anyen pou nou fè. Nenpòt sa ou ba nou, l ap enpòtan pou nou. Paske depi maten nou pa manje ditou non. Avèk papa m ap mache la, nou nan inivèsite, m bezwen fè tout bagay. Twòp pawòl, ki bagay ou nan inivèsite sa? M dwe te fè w nan inivèsite, m gen kòb pou m voye w nan inivèsite, m ap mande w pou m voye w nan inivèsite. Mesye lavèg, mesye lavèg pe bouch ou. Ou pa wè sa fè m mal pou ou. Ou te ka papa m. Mesye lavèg, pe bouch ou. Mesye lavèg, pe bouch ou. Lage yon bagay nan men m. Sa m jwenn nan la, sa e 5 goud, sa e 10. Ebyen, m mèt ba l sa pase, ou konprann. Te mèt se yon dlo l achte. Men ok. Mèsi, Bondye beni w. Mèsi anpil. Ok. Nan, Jezi beni w. Pa ba l, pa ban m kòb non. Li pa ban kòb, kòb, m prèske pran 10 goud. E pa 10 goud misye ba w. M di li pa ban m kòb. Sa, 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 sa yon goud li ye, li pa ban m kòb. Kote, ban m wè. Mini. E pa 10 goud li ba ou. Sa w fè konsa, papa? La non bagay nan men. La gon bagay nan Papa, w ap mache papa moun wi, papa. Oh, oh, ki bo pa ka, oh. Sa vle di mwen di w pa pase bò fatra avè m, ou pase avè m, pa vre? Non, non, nou pa ka W ap fè m fache. Bonswa, bonswa, Sa soti konsa, m pran sant fatra la. Yon fatra ki gen mayas ladan. Kòman w ye, papa? Ki bò fatra? Sa k gen la? M avèg, m pa wè, m ap mande. Depi maten nou nan lari. Jennonm, silvouplè, fè misye. Silvouplè, fè misye resòti bò fatra. Papa, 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 li avèg, li pa wè. Li gen 5 an konsa. Depi 12 janvye, depi 12 janvye li konsa, ou konnen. Li pèdi madanm ni, li avèg, li pa ka bagay. Men sa nou gen la, ban m di w, konsa pase. Avan w pale, silvouplè, fè misye soti bò fatra avè m. Paske m pran sant yon mayas nan fatra. Talè l te pase bò fatra avè m, kounye a l repase la ankò. Papa, nou pa bò kote fatra, papa. Papa, ki lang l ap esplike w kòman fatra? On sant mayas m pran nan fatra. Talè m te pran sant fatra anba. Wè, m pa p mande ankò non, baz. Tèlman sa santi twòp.